Kounye a la, yo te di nan dezyèm pati a. Ya, dezyèm pati a, enhen. Défini. Ok. C'est quoi un écrivain? C'est quoi un écrivain? Défini un écrivain. Et un écrivain, yes! Un écrivain, c'est celui qui écrit en vain. Mango nan fè moun pase mizè. E fòk nou avanse plis adwat. Ya! Plis adwat. Plis. Pa bon. Ay, ay, ay. Se mango ke nan fè enbesil. Ou wè m pa bon depi maten. Se la, la m wè. La m wè. Eh! Kanpe la, m ap touye w wi. Sa w gen la nèg? Kanpe la, mwen, si se la w ale, m ap touye w ak, yo, sa w panse pou sa? Yo tou, yo tou bèy w ap bèy. Yo, si m pran, ou ka pa sòti la wi baz. Pa sòti la, rafinè nou ye, vrèman. Yo nou sòti. Nou tounen. Sa w panse pou sa? Nou lasyèt twòp rafinè. Sèlman m di w sa. Sa w panse pou sa? Sèlman m di non. M di non. Sèlman frè m, si m frape. Sèlman, e vrèman, e yo di w non. Ok. Rafinè, yo di w non. Nou toujou, nou toujou konsa. Ok. Yo di w non. Yo di w non. Pa moute. Tann mwen. Sa yo ap moute a, kòmsi. Rete, ki nèg sa se pa Katchout? Wi, se Katchout, wi, sa ki gen. Katchout ou pa sonje m? Non, m pa sonje w, m pa sonje w non. Katchout pa sonje. Bon, mwen avè w nou te konn disip, monchè. Kase linèt, kase. Mwen pa wè flou, kase linèt la. Bon, genlè se linèt la vre. Nazwè? Monchè, ou wè, ou tèlman. Se pa ou nan klas la ou te bay ti non Nazareyen an? Benazè. Se mwen. Bon, kote w sere Nazè a? Bon, m akòlad. Kounye a, Katchout. Tann mwen, sa ban m tonbe. Ou ta pral fè m goumen avan jous m te ka tiye w la? M t ap touye w anvan, pase m ame jiskodan. M ame, m ame, m ame. Katchout, sa w regle? Ah, monchè, nou la, nou la, lalit pa lejè, bonjou pa desepsyon, salitasyon pa malonèt, tou disman. Katchout! Wi, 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 se Katchout. Tann, ta pral moute pye a, ban m ranmase kèk grenn atè a, m ale. Pran kèk grenn nèg, pran kèk grenn. Non, mwen m pa timoun, yo bay nan mache salte atè, m pa manje manje atè. Bon, ou ka toujou rele yo salte. Eh, timoun, timoun k ap ranmase bagay atè. Ban m di w, ou wè vant, pa gen transparans ladan. Sa vle di nenpòt sa m manje, pa gen okenn moun k ap di, men kisa Nazè te manje. Ou konnen, si ou konnen mwen atè, ou wè, depi maten m la. Katchout, a monchè w la, depi maten bwa atè a fin. Non, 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 non. Lè fini ou pa ka fòse m manje ranmase atè. Ok, oh, oh, nan, nan, nan. Sou ranje w mwen pou di. Toujou brital. W ap bè. N ap bè bon sa te fout ou kout sentiwon yo. Ou konnen. Sa fè lontan, lontan, lontan nou pa pale. Monchè, tan ale, tan wè, tan kite, tan pa tounen. Bon mwen, sak pwoblèm nan? Nèg yo di m ou pa t reyisi nan egzamen an. Veye w wi frè m, veye w papa. Veye w wi bòs. Ann ale la. Vin la, vin la monchè. Kote. Katchout. Katchout la, kote konnen nèg matematik la mouri. Kiyès nèg matematik? Nèg ki te konn bwè kleren anpil la. E pa bwè, misye se vale, vale kleren. Ah, misye pa t ap ka, li pa t ap ka mouri papa, misye, se pa nèg ki pa janm pwòp la. Misye, bon, lè fini, nèg lè li pale se van li fè. Misye te chòv. Lè li pale se van li fè, nèg, menm nèg sa. Misye te se rivap, depi li pale vre. Ah bon, mwen tounen. Depi ou di vap la, mwen. Pou mwen, misye pete, li pete. Pase odè a twò wo. Pale. pale m de ou, Kato. Ya, bon. Bon, se sou dosye sa yo m ap planifye la, wi. Non, m deja reyini tout, wi, tout baz yo, m deja mobilize yo. Ya, se yon eleksyon bèl bonè fò nou pran li. Non, ou konn de pwojeksyon ki fèt, gen de pwopozisyon de lwa ke n te fè, ou menm, ou pa ka pa la menm. Depi nan premye tou menm n ap gen eleksyon nou. Sa m konfyan ladan. Tankou Wobè, ou nan bagay depite sa toujou? Attends moi ma chérie, je suis au téléphone. Wobè, m poze w kesyon, èske ou nan bagay depite sa toujou? Monsieur le sénateur, je vous rappelle. Mes excuses. Tankou, nen sa k nan vizaj ou la. Nen ki nan vizaj ou la. Di m kisa l ye. Poukisa l la? Ou pa gen nen? Ou nan palman, ou pa fè anyen, ou pa regle anyen ki pi serye. Pa fè anyen ou di wi. Men kisa w t ap atann? Mwen vini avèk la proposition de loi concernant la domesticité et la traite en Haïti. E akoz de pwopozisyon de lwa sa, ki aktyèlman ratifye e ki pwomilge, ebyen aktyèlman la kounye a, si w ap gade, menm atravè lari an, ou pa wè gen anpil timoun ki nan mizè ankò, nan domestisite ankò. Wobè, sa w itil mwen? E anplis de sa, anplis de sa, mwen pwopoze ankò lalwa pou pwoteje sitou lafanm. Paske move trètman, sitou nou menm, fanm, trètman ke n ap sibi yo, nou konnen yo pa kòrèk. Mwen fè tout sa ou mande m san m fè ankò. Se pou le peyi wi ke m fè l. W ap pale de move trètman? Ou byen trete mwen menm? Ou byen trete m? Mesye, gade yon konfò ke m mete w. Ki konfò? Ki travay w ap fè? Ki travay w ap fè? Ou rete la chita la pale, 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 pale pou yon bagay depite. Ou pa konn Nòtredam pa bay chans de fwa? Ou pa konn sa? M pa gen eleksyon m pwale anfas Nòtredam. Ou konn sa trè byen. M pa pral. Ou konn sa trè byen. Nòtredam pa kandida. Tout moun ki pase, tout moun ki pase sou pouvwa, genlè se sèl ou pa itil anyen. Tout moun madanm a ou lòt bò. Madanm a ou lòt bò. Yo gon pitit. Men, tann mwen, ou steril? Ou steril? Katchout ban m nouvèl ou menm. Ah, nou la, n ap siye lafimen pou n fè planch. Bon, ou konnen kòman bagay yo ye deja. Men, se pa de fwa ou pa fre. Ou fre tankou pant. Gen de fwa ou fre nan lari a. Se sou blòf ou kanpe wi. Ou pa imajine m fre se vre epi se anba menm pye mang lan mwen avè w vini m vin dèyè kèk mang pou m touye kèk vè nan vant an. Kòman? Lè w ap tchwe vè nan vant an, vè ou di w ap tchwe ou kite wouj yo. Pa fè sa, pa fè sa monchè, ou ka sou may bay ou fre la. Tande m, tande m. M pa konprann ou. Ou te lekòl ou konsa. Menm kwaze avè w nan lari ou konsa. Sa sa fè nan. Non, li bon pou senti fè mal, li bon pou senti fè mal. Pou senti fè mal ou met. E pil koulè sa. Sa pil koulè yo gen. M ap tande w, eksplike m. Ban m di w byen. Ou wè sa, sa rele inisyon dè koulè. Fò nou ini, nou ini yo. Se nou k ap divize koulè. Ou wè nan Ayiti tou nou pa ka ini. Sa koulè yo gen, èske yo pa antann yo la? Men yo byen zanmi. Ann serye, men yo byen zanmi. Katchout, ann serye, ann serye. Gade, aflè, aflè, chapo. Sa yo gen, sa yo gen, sa yo gen. Mezanmi, a monchè twòp koulè. Ou pa wè drapo a? Sa drapo gen? De koulè. Ble wouj. Ble wouj. Ah, ok. Sèl ble wouj ki gen. Ha? A men se konn nan wenyen katchout ble wouj. Depi w lekòl, se pa sa w tande yo di w. Drapo a gen de koulè, ble e wouj. Monchè kite koze pran pawòl, kite pawòl pran kantik. Tande non. Monchè ou konnen nou te konpoze ansanm. Mwen li, bon, m pa t soti. Ou soti, li m pa t soti. Katchout bagay sa tèlman frape m. Pou nèg m konnen w ye a, ou pa kay nan ti egzamen konsa pou w pa reyisi menm. Se mwen. Menm yon pitit ou pa ka ban m. Mwen k pa itil anyen paske tout. Menm yon pitit ou pa ka ban m Robert oh. Depite senatè yo, madanm yo lòt bò, pa vre? Sa w vo m? Sa w itil mwen? Ban m di w byen. Depite senatè, mele minis, ke l te prezidan, madanm yo pa isi a. Se sere yo voye sere madanm yo ak pitit yo wi, nan peyi etranje. Ou konn pou ki rezon yo voye sere yo? Pou lè y ap fè sa k pa kòrèk yo. Pou lè y ap pran kòb ki alwe a peyi a pou retire sitiyasyon ke popilasyon yo nan mizè a. Pou lè travay sa yo pa fèt, yo pran kòb la yo voye nan peyi etranje. Robert, voye sere m tou. Voye sere m. Kidonk ou mete m pou m rantre nan kòripsyon tou. Voye sere m Robert. Rantre ladan l. Non. Yo itil yo. Konsyans mwen pa. Madanm yo, pitit yo. Konsyans mwen ap pran pè cheri. Konsyans mwen pa pran pè tou. Konsyans pa m nan ap pran pè. Pou ka mete m nan sitiyasyon. Voye sere m. Pou m ap pran kòb peyi a, pou m voye sere w nan peyi etranje epi pou m ap fè gagòt nan peyi a. Konsyans mwen pa p janm an pè. M di w, konsyans pa m nan ap pran pè. Si w wè w ap viv la. Voye sere m mwen menm. Si w wè w ap viv la. Ou pa itil moun anyen. Men nou gen sere machin nan. Menm gaz yo pa ka mete ladan l. Chèche yon travay pou fè. Ou pa ta ka pa reyisi yon ti egzamen konsa. Se sa ou konnen lè nou lekòl la, si w pa premye ak mwen, se mwen ki dezyèm, si w pa dezyèm, m premye. Se boule yo boule m. Ayiti fò gen marenn, fò gen parenn, fò gen kwe de sik, fò gen kwe de lat, fò yo mande w yon plòm, de plòm, twa plòm, kourikoulm vitay. Yo mande w. Kourikoulm vitay. E a vitay ki ladan? E a vitay monchè. Katchouk ban m di w yon bagay. Ou di yo mande w marenn, yo mande w parenn. Wi. Bon, ou pa timoun piti, monchè. Batize w ap batize? Non, lè m di w marenn ak parenn nan, fò gon moun ki pou tankou, ki pou mete w yon kote, ben, menm si w te fè letid. Kèlkeswa letid ou te fè, fò gon moun ki pou ap graje pou jan pou fou yon kote. Men, pa reyisi w la, se nan renmen fè tapaj sou pwofesè. E pa vre, e pa vre, e pa vre, e pa vre. E jouska mentnan pandan m ap pale avè w la, m pa kwè w te fè egzamen an byen. W ap ka jwenn egzamen? Ki egzamen? Jiska mentnan egzamen nan tèt mwen, si yo ban mwen, m ap fè maksimòm de 100 su 200 wi. Ou vle pwouve m sa? Wi, wi, sou. M ap monte sou Google la e tout egzamen yo la. W ap jwenn li w di wi. Ah, talè w ap wè. Ah men yon Google yon ye. Ah. Bon jan genlè m plis ke Google ye. M ap moutre w. Apre ou di telefòn nan pou nou sèt ou konnen vwaye sou Google sou li. Sa misye ap di la, nou sèt, lè i nan men m m fè tout rechèch m vle, lè i nan men w lòt. Ann ale, ann ale, ann ale. Tann non, tann non. M ap moutre w yon bagay. Ou di w gen egzamen wi. Egzamen, egzamen deta. 2006 wi. Wi. Egzamen deta 2006. Ah, si, se 2006. Egzamen deta 2006. Ou konnen nou pa kreten dekwa. Ok, men sa. Ministè de ledikasyon e de la fòmasyon. E, sa ye la. Ou konnen m pa t konn fè lèkti. Pwofesyonèl. Pwofesyonèl, pwofesyonèl, pwofesyonèl. Bon, konnen sa bèt, wi. Ok. Ok, an tèt egzamen an. Ok. Li kòmanse avèk non, prenon, e klas, sal, sant degzamen. Talè frè m, pa pi cho pase m, e konsa ou nou konn pa fè egzamen yo. Lè w rive sou egzamen ou pa prese bòs. Aprè sa, yo di sèks, seksyon, opsyon, vil. M sonje te gen sa yo mèt ale. M sonje te gen yo vre. Ou jwenn li vre. Ah, mesye. Katchout, an nou kòmanse. Kisa w te mete pou non? Sa m te mete pou non nan non an? E ban m wè. Nan non an m te mete non komen de choz. E pa w ri. M te mete non komen de choz paske se tout mwen menm dan lansanm ki pèsòn. Chak manm nan mwen menm se yon choz. Pa egzanp, ban m fèmen je m pou di ouvè pou wè. Si manm ap souke. Katchout, ouvè je w. Li pa ouvè. Ouvè. Men li wè, ou wè manm souke, sa vle di se tout mwen menm dan lansanm ki pèsòn. Chak manm nan mwen se choz. Mezanmi! Se gade sa mèt. Sa w te met pou prenon? Nan prenon an m te mete wi. Kòman wi? Wi, paske non an m prenon, m ap di kòman wi a. Lè w byen gade, tande. Yo di pwenon. Ou wè l? Pwenon. Sa w di a lojik. Lè w byen gade, ti katchout pa de zone san traka, yo tou pre. Sa w di a lojik wi. E klas la, katchout? Nan klas la, m sonje lè nou te nan CKH, ki se Collège Kokorat d'Haïti. E nou te nan klas de rèptil. Men lè nou nan CLB ki se kolèj laboratwa, se nan klas de mamifè. Bon, nou te ansanm, monchè, ansanm nou te konpoze. Klas de mamifè, wi. Yo, ou kwè se pa boule yo boule w? Boule yo boule m, boule yo boule m. Boule yo boule m. Men m pa kwè yo boule w nan pou gran bwa, non. Nan gaz. Non, m pa te m pa te nan gaz, monchè. Ok, ok. Sal. E nan sal la, premye fwa, yo te mete m nou konpoze nan sal a manje. Dezyèm fwa, se nan sal datant. Katchout, Katchout, pa fin ak kè m. Paske jan w ap fè l la, m santi m ka mouri la. Non, ou pa bezwen mouri, ou pa bezwen mouri. Ok. Resitasyon m ap fè. Sant degzamen. Nan sant degzamen an, m pa t met lòt bagay ke omilye. Me koze. Kòman me koze la pase? Yo di w sant, tout o sant e pa omilye. A men ok, nan mitan. Ah, ilojik, ilojik. Pa egzanp, nan, si lè w pran nan kenp, yo di w balon o sant, e nan o milye. Genlè e boule yo boule w vre. Mezanmi. E sèks? E sèks la? Sèks la li pa gen pale anpil. Sèks la li pa gen pale anpil. Ki wi, kisa w te mete pou li? Pa gen pale anpil, w ap di, ou pou pa di. Non. Non, sèks la. Mwen ou k ap pase egzamen an. Non, monchè, m pa ka kontwole konbyen fwa m fè sèks. M te mete plis enfini. Sèks la m mete plis enfini. Sèks yo mande w, Katchou. Wi, konbyen fwa m fè sèks? Wi, e pa sèks ou di? Mèsi papa. Seksyon. Seksyon an, bon, m pa t nan epòk an m lan, m pa t fè ni SES, ni SVT, ni seksyon A, ni seksyon B, ni seksyon E, se seksyon kominal. Me kaka. E kòmsi seksyon kominal la, li pa bon. Li bon. Ok, Katchout. Opsyon. Opsyon an, m pa t mete lòt bagay ke opsyon plis. On nèg tankou Katchout pa ka nan opsyon mwens, opsyon plis. Kòman opsyon plis la? Paske se opsyon plis m ye. Ah. Chè, vil, vil. Nan ki vil, nan ki vil ou te konpoze Katchout? Vil la m te konpoze nan vilaj danfan. E pa nan ki vil ou di, bon se la m te konpoze vre, nan vilaj danfan. Katchout, Monchè, ou ta dwe loreya nan egzamen an vre. Mezanmi, nèg. Syans! Syans nan, bon, ou mande m syans, bon, nou te fè menm syans. Nou te pran menm bagay. Syantifik. Bon, afè sa Nazè. Poukisa m leve pito, Nazè? Se paske m wè w tèlman byen pase egzamen an. Ah, eskize, eskize, pale mwen sa. Kounye a la, yo te di nan dezyèm pati a. Ya, dezyèm pati a, en. Défini. Ok. C'est quoi un écrivain? C'est quoi un écrivain? Défini un écrivain. Et un écrivain, yes! Un écrivain, c'est celui qui écrit en vain. Si m ap pran yon egzanp, m ap pran Alsista. Gen lontan Alsista ap ekri sinema, men lè an ven l ap ekri. Wi! Kachout, monchè, si w pa t reyisi egzamen sa, genlè yo fè w mal. Mezanmi. Écrivain. La voiture. La voiture. Qu'est-ce qu'une voiture? Oui, qu'est-ce qu'une voiture? Yes, yes. Une voiture, c'est un élément que l'homme peut monter chaque jour. Exemple. Si m ap ba w egzanp, la femme.